Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? On player ret on player, ti mesye. Mwen menm, ti mesye, se on full package mwen ye. Lè frekan m nan mouda m, ti mesye. Lè kòb mwen nan mouda m, ti mesye, m peye moun vin ban m sèvis lakay mwen. Mwen deplase moun vin ban m sèvis lakay mwen. Mwen menm se on frekan m ye, ti mesye. Depi gen fredi, snow deyò a, lide m pa di m pran lari, ti mesye. Moun ki fè cheve m deplase m vin ban m sèvis lakay mwen. Se on player m ye, ti mesye. Lè m di w m bay tèt mwen full package, ti mesye, m pa cheap mwen menm. Se on frekan m ye. Joel ya, ti mesye, m te deside deplase moun vin fè cheve m lakay mwen. Nou konnen se on player m ye, ti mesye. Mwen menm, m fonksyone tankou on bòs. M fonksyone tankou on G gason, ti mesye. Ebyen, jan nou a, ti mesye, depi w bezwen bèl, ou konprann sa m di w? Antre nan kontak moun sa yo, y ap pou w klere. M fè cheve m lakay mwen, ou konprann sa m di w? M fè yo retouch mwen lakay mwen. Menm nèg ou wè k ap fè cheve m nan, ti mesye, si w se on blòdè w ap viv nan Massachusetts, ou ta renmen gen on bèl haircut, ou ta renmen gen on bèl retwis, menm nèg sa ka voye w klere. Si w bezwen fanm nan tou, menm fanm nan tou ka voye w klere. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, moun sa yo menm yo travay nan menm barbershop, moun sa yo se on full package yo ye tou. Depi w bezwen bèl lakay ou, moun sa yo ap vin fè w bèl. Mwen menm, ti mesye, anpil shout out pou nou. M pral tag moun sa yo, depi n bezwen bèl nou nan Massachusetts la, kèlkeswa kote n ye, ti mesye, pull up sou yo, e swa y ap pull up sou ou.